Bonjou e bonswa tout moun. Mwen espere nou trè byen nan non Granmèt la. Non pa mwen se Frantz. Jodi a mwen kontan avèk nou e mwen kontan ap prezante nou tou yon nouvo feyton, yon bèl feyton ki pral disponib sou chanèl YouTube Obendji Officiel la. Se yon bèl feyton komik l ap ye, feyton sa ap titre Lepè Blòdè Vis Limena. Mwen mande pou nou pase gade feyton sa, abòne, like, pataje, kòmante, sipòte travay la si tout fwa nou ta renmen travay sa. Feyton an se yon trè bèl feyton l ap ye. N ap jwenn anpil bèl blag funny pou n retire strès. Feyton an ap disponib 3 fwa pa semèn n ap jwenn li. Men depan de jan nou enterese, jan nou ankouraje de travay la nou ka jwenn li plis ke 3 fwa. Antouka mwen renmen nou anpil. Tchaw. Charles, tann dat sa n ap kouri machin, nou poko janm ka rive kote n prale a toujou? Poukisa w al lwen konsa? Poukisa se jis kote sa ou deside ale avèk mwen? Cheri poze non, nou prèske rive wi. Nou prèske rive men fò w fout tann cheri. N ap rive avan 10 minit, nou p ap fin pran 10 minit pou nou rive. Pran ti pasyans. Bebe, kòman ou ye? Ou anfòm? Di m non. Kijan w santi w bebe pou ti sòti nou fè jodi a? Kijan w santi w pou kote m mennen w la? Èske ou renmen l bebe? Di m non manmi, esplike m bebe. Waw, papi, m vrèman kontan bebe. M vrèman santi m kontan, m santi m alèz, m santi m fyè de ou. M santi m kontan ke m te gen yon moun tankou w nan vi m. Franchman, m te vrèman strese, men ou fè ti sòti avèk mwen, ou vin mennen m bèl ti kote sa bebe, franchman, m vrèman kontan e m pap janm sispann renmen w bebe. De jou an jou, se kòmsi w ap fè m renmen w plis. Malgre gen yon pakèt moun k ap plede pale, men m pa kyè de yo bebe. Waw, bebe, se travay mwen, se dwa m pou m fè kè w kontan, pou m fè ti sòti avèk ou, pou m depanse pou ou, pou m mete w sou brenzeng ou, bebe. Koz, e mwen menm ki granmoun, men se yon jèn ou ye, dayè se yon limenna ou ye, fòk mwen fè w santi w ap viv, bebe. Dayè, se yon lepè mwen ye, men se yon lepè jènjan m ye, lepè acha m ye, epi m gen bann tou. M panse fò w renmen m bebe, èske ou pa renmen lè m ap byen, lè m ap byen ba w bagay la, lè m ap byen fann ou a avèk kout gigit, ou konnen m renmen bay ti gigit mwen anpil. Ou konnen m toujou, m se yon lepè cho, sitou pou lè m pran kèk bon jan kout bra kochon, ou konn kijan m konn fè sa. Se tout dwa m pou m mennen w sòti, pou m mennen w fè ti vire, fè ti street bebe. Bon, m kontan bebe. M kontan paske ou chwazi fè kè m kontan e ou toujou konble vid mwen e ou pa janm kite m manke anyen. Wi, ou fè tout travay ou ta dwe fè. Ou fè tout sa yon gason ta dwe fè pou yon fanm, ou fè tout pou mwen. Ou fè m santi m ap viv. Mwen kwè ke mwen avèk ou sèlman, mwen pap janm twonpe w, paske tout sa mwen te ka manke yo, ou kreye fason ou ban mwen tout. Ou fè m santi lè ou te jèn, ou te jènjan serye e jiskaprezan gen ti blòdè ki pa tankou w bebe. Gen ti blòdè, kisa yo bezwen, se mande fanm, se achte Jordan pou yo, se achte iPhone pou yo. Mwah mwah Ayy Ayy. Bebe, piga se mouri ou pral mouri non ki fè ou fè kè m kontan konsa cheri. Piga se dènye kè kontan ou fè kè m kontan jodi a non. Paske ou fin granmoun bebe. Hein ou fin granmoun men cheve w fin blanch figi w mare pli hein epi e kounya ou chwazi fè m pase yon ti moman konsa di m non e dènye moman ou vle fè m pase oubyen dènye souri ou vle fè m souri epi pou al fè m kriye di m non bebe m pa konprann franchman. Paske jodi a, m pap ba w manti, ou fè m vrèman kontan bebe. M kontan anpil e m santi m ap viv. Jodi a ou fè m santi m se fanm bebe, franchman papi. Tande sa l di! Tande sa l di! Ou wè m sanble avèk yon moun ki pral mouri bebe. Lè m te jèn bebe, se yon ti jèn blòdè m te ye wi. Kounya m vin granmoun, m toujou rete yon granmoun blòdè, yon granmoun gen, waw, m blòdè, m gen cham epi m gen bann tou. Bon, ou si kwè e lanmò m ou wè, ou pa panse lanmò pa w ou wè, paske pita pou jan m pral tchwe w anba kout gigit la cheri, m pa panse w ap ret avi sou ou non. Paske, m pap ba w manti, sa m prepare pou ou, e sèl mwen menm ki konnen l. Sa k nan kè an m kout ou sèlman k konnen l. M pap ba w manti, bebe, gon jan m pral tchwe w anba kout gigit pita. Mete fanm nan fanm ou tande. Ah granmoun, bon se yon ranni sou zèb ou ye. Bon ou pa ka fè anyen, kounya wap di sa. Ou gen pou wè lè l moute 2 minit sèlman lap fè wi. Map manje w tou jodi a, map moutre w kiyès ki mwen. Ah e sa w di? Ebyen pa gen pwoblèm non, bon m konn kisa m pral fè. Ebyen bon nou prale, m pral pase bò kote Wilson nan pou m ka bwè bra kochon an, epi pou m ka melanje l a zo devan, m ap pran yon ti jouk li jou tou met ladann epi pou m prepare yon bann mete sou bann m genyen an. E kòm tankou yon mal bourik m pral fann ou la pita. M pral moutre w kiyès ki mwen. M tande wi ou kapab, m pa gen bann, m ap fè 2 minit. Bon, pita m pral moutre w kiyès ki mwen. M pral moutre w kiyès ki mwen pita. Antouka, fè yon ti bo pou mwen non cheri, anvan n ale. M santi m womantik. Demwazèl, eskize wi, byen lontan n ap mache sou wout la, men mwen pa mande w non w. Jis, èske w ka di m kijan ou rele? Èske w ka di m non w? An, dakò, pa gen pwoblèm non, mwen se Atara, e ou? Kijan w rele? Dakò Atara, mwen se Doni. An pasan, ou vrèman gen yon bèl non. Waw! Paran w yo konn sa y ap fè a, paske yo chèche yon bèl non ki sanble avèk ou, yo ba ou. Waw, gad kijan yon non sanble a mèt li. Waw, an pasan, ou vrèman bèl, Atara. Franchman, yèswa nan rèv mwen, m te gentan wè m t ap vin rankontre avèk moun pa m nan, moun m ap chèche an. Di m non, èske se ou menm menm ki moun pa m nan m ap chèche an? Oh, kòman sa? Bon, m pa menm rekonèt ou. Se pou la premye fwa mwen wè w, epi pou m ta gentan moun pa w lan. Ki kote m rekonèt ou, mesye? E pa premye jou ou wè m? Èske se pa premye fwa ou wè m nan wout lan epi ou chwazi vin pale ansanm avèk mwen? Mwen pa fè w wont, mwen reponn ou. Men mwen pa rekonèt ou pou sa. Mwen pa panse mwen te ka gentan moun pa w lan. Kòman sa? Mwen konprann ou pa rekonèt mwen Atara. Mwen menm tou mwen pa t rekonèt ou. Men pou kounya m panse mwen menm avèk ou nou youn pral rekonèt lòt. Koz n ap pale e pandan n ap pale m panse nou youn ap konn kiyès lòt ye. E m panse konsa tou nou ka vin devni pi bon zanmi. Èske w konprann? Ok, m konprann ou Doni. Mwen konprann ou e mwen pwomèt ou m ap panse sou sa. An pasan, di m non, ki kote w ap rive? Èske w ap rive lwen? Mwen p ap rive twò lwen non mwen menm, se pi devan m ap rive. Di m non, èske w ap rive lwen? Bon, mwen menm tou mwen p ap rive twò lwen. Men, kote ou prale an, mwen vle akonpanye w al kote ou prale an avèk ou. Di m non, èske l ap posib pou ou? Dakò, sa pa yon pwoblèm, li p ap pwoblèm, koz nou gentan nan wout la ansanm. M panse nou prale ansanm epi n a retounen ansanm tou, dakò?